Depi w fè 2 zan deyò, ou pèdi rezidans ou, ou pèdi otorizasyon rezidans ou nan peyi Brezil. Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa, n ap pral pran w sou chèn pa w la ki se Wood Konesans, se Richès Enfo. Se toujou yon plezi a chak fwa ke nou moute pou nou kapab vini fòme w e enfòme w. Alò, jan ke w ap gade a, e se egzakteman sa li ye. Alò, byen avan, kite m di w, se pa yon lwa ki apèn soti, men se yon lwa ki te la depi 2017, ok? Avan tou, si se premyè fwa w rankontre avèk chèn sa a, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè pou nou, di nou ki kote w ap gade videyo sa a. Alò, jan ke nou di w lan, e si n ap gade, nou wè yon lis moun ke yo afiche ki pèdi rezidans yo, pèdi otorizasyon rezidans yo. Yo mete non tout moun yo avèk tout nimewo rezidans lan. Brezil, e rezidans lan, se sa ke ou jwenn, se yon ti kat, nou konnen kèlkeswa fason ke ou rantre sou sòl la. Depi yo gentan ba w aksè pou rantre nan peyi a, le ou la fason, w ap gen aksè ansanm avè l. Premyèman, yo ba ou l pou yon vale de 2 zan. Ok, lè w fèk rantre nan peyi a, paske w poko ap travay. Konprann? Men, fò make sure ke lè ke li pral ekspire, 3 mwa davans, fòk ou gentan fè pwosesis pou repran yon randevou. Isit, se konsa sa fonksyone. Pa gen afè ou pral pase mizè, ou pral pa raketè, ou konprann, pou dokiman. Se sèl nan peyi nou, antre parantèz, Leta ba w yon papye ke yo di w ankò pou al pase nan 50 ministè pou al legalize l. Sa pa egziste, ok. Ou wè pou depi tan m ap anrejistre videyo a sa la, m ka gentan sòti nenpòt 3 sa nou rele kazye jidisyè a ki se yon kaskèt chinwa nan peyi Dayiti. Men isit, ou pa oblije ale nan yon pakè oubyen nan dcpj pou al fè l. Ou gen aksè avèk yon sit federal nan peyi Brezil, ou sèlman antre, ou antre enfòmasyon yo, teknoloji a gen kapasite, ou konprann, gen kapasite, pa egzanp, si w fè krim nan peyi a, y ap gentan konnen, depi w antre enfòmasyon yo sèlman, ou p ap gen aksè pou fè l, ou konprann, e sa k fè, yo mete l disponib kèlkeswa nenpòt moun ki vle l la, ou gen aksè, ou pa bezwen al nan biwo pou al retire l, li tou legalize, ok, brèf. Se te antre parantèz. Alò, jan ke nou di w lan, w ap avan 2 zan, lè 2 zan fini, avan ke li ekspire, w ap sèlman pran yon randevou pou al renouvle l, ok? Si toutfwa ke ou p ap travay kanè siyen, kanè siyen ankò, antre parantèz, nou tande nan peyi paradi a, se yon kaskèt chinwa pou yon moun jwenn yon kat travay. Ebyen isit frè m, depi w rantre, ou gen sa yo rele kat idantifikasyon nasyonal nou e isit ki se CPF lan, ok. Depi w genyen l sèlman, ou elijib pou w kapab, lontan te genyen yon kat travay ki te fizik, men kounye a se elektwonik ke li ye. Depi w gen CPF la sèlman, ou sèlman al sou Play Store, ou desann aplikasyon an, sa w tande a, ou gentan gen kat travay pou tout lavi w, ok. Ebyen, lè ke ou p ap travay kanè siyen kounye a, ou gen tout chans pou yo reba ou l pou 2 zan ankò. Men, aprè 2 zan an, lè ke ou fin pase sa 2 zan an, kounye a w ap travay, kounye a w ap jwenn yon rezidans pou 9 an. Men pa kont, si w antre isit pa regwoupman familyal, moun ki rantre w la, si li, y ap ba ou yon rezidans, depandamman de estati moun nan. Ok, si moun nan gen yon rezidans endetèmine, ou menm tou, piske li rantre w, y ap ba ou youn endetèmine osi. Ok? Alò, fòk nou fè pridans, sitou moun k ap vwayaje yo. E m konnen anpil moun ki te kite Brezil la ta renmen tounen, men kesyon k ap poze, nou poko konnen kòman sa pral ye. Paske, w ap wè la, yo pibliye l. W ap wè sit sa, se sit sa, pa egzanp, lè w natiralize, se sou menm sit sa yo fè piblikasyon yo. Pa egzanp, pwogram Lula, se sou menm sit sa w ap jwenn lis moun ki sòti nan pwogram nan. Ok, sa se yon jounal ofisyèl da União nan peyi Brezil. Ok, wè, e pa de moun non. Wè, yo tou bay nasyonalite yo. Wè. Yo tou bay nasyonalite yo. Wè, wè, nasyonal, wè, Etazini. Wè. Wè, yo tou bay gen, e pa sèl Ayisyen, gen anpil Ayisyen, gen lòt nasyon tou. Wè, sa se lis lan. Alò m ap mete, ou menm ki ta vle vizite, ou kapab al konfime sa ke n ap di an, ok. M ap mete link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. Ou wè li? Ou wè li? Ou wè li? Lis lan anpil. Oubyen tou m ka toujou mete l nan premye kòmantè a, dakò? Mèsi, a la pwochèn, pa bliye abòne, like, pataje pou n kapab jwenn lòt videyo. Tchaw!